Ok, m pa gen pwoblèm, tout lè w ansanm avè l, m p ap rele w, m p ap anmède w. M pa gen pwoblèm, m dakò ansanm avè w cheri, ki kounye a w ap vin di m konsa, oh, se zanman, ou sesi, ou sela, e m toujou konsidere entèl kòm zanmi w. Ou pa wont? M pa wont ak kisa? Hein? Ou pa wont? Èske ou pa wont? Èske ou rann kont de sa ke w ap fè a? Hein? Rafi, m ap rele w. Ou wè? Pa rele m. Penenpòt w ap avè m, se swa ou ansanm avè m, oubyen ou pa gen nou tou de. M ale. Yo, ou sa ap dòmi men. Ou leve bonè wi men. Ou gentan leve jis ou fin dòmi la? Sa k pase? Fini leve? Gade, m al travay la, ou konnen lè travay mwen deja rive, ban m fin leve men. M pa fatige. Ay! Ay, ban m di w non. Kanpe non bebe, manje pou ou. Manje, manje. Ban m di w. M pral travay jodi a, men m pral pase depoze madanm mwen pou l fè yon bagay. Semèn k ap vini yo la, n ap fè yon ti soti. Ou konprann? Pou m al montre w kèk bagay, pou w ka adapte w a kèk bagay tou. Ou konprann sa m di w lan? Pou m ka mete w alèz. M ap soti la, madanm nan p ap la, m p ap la. Sa vle di kay la sou kont ou. Mèsi anpil wi ton. Pa gen pwoblèm. E fè sa w vle, sèlman sèl dife ou pa ka mete. Ou konprann? Alèz kò frè m. Ann ale cheri. Cheri, m p ap ka depoze w non. M ap mete w nan. Oh cheri, ou serye? M ap pran yon taksi pou ou. Non bebe, bebe m rete. Dakò, dakò manmi, dakò. M p ap gen tan depoze w. Cheri. Gade yon kaka mesye. Sa k pase? Sa k pase? Ban m di w. Poukisa w la? Kòman sa? E pa madanm ou ye? M vin la, m sot nan lari a, m sot byen trip dèyè. M panse m ap vini, m ap jwenn yon bèy la, epi pandan m vini, m jwenn sa. Bon cheri, ou vini, nou pa menm anbrase m. Anbrase w pou kisa? Ebyen cheri, fè yon ti chita. Chita? Men ki chita m te ansanm avè w? Ebyen chita pou nou pale. An, m vin nan yon kay e konsa m jwenn kay la w ap di m cheri fè yon ti chita. Baby chita. M pa konprann, ban m avanse ba w. Sa k pase? Ou vini, ou pa salye m, m wè w ale, w al leve kouvre-pla. E ou menm, sa w t ap fè depi maten an? Ki fè w pa fè manje la? M te chita, dayè kòk ki te. Ou te chita? Kòman ou te chita? E chita ou te fin chita bò isi a? Men baby, ak kisa m ta pral fè manje a? Kòb ki te nan men m nan fini. Sòti! Ou tande? Kòb la fini. W ap fè blag! Kòb ki te nan men w la fini. La fini, m pa konprann jan w ap monte wè m nan non. E pou l la toujou? Kòman m la toujou? Talè. Ban m di nou. Yo. Wè, wè. Oh, yo. Fonksyone. So, anben, a pa mwen m poze, ou menm kòman sa ye? Mwen poze, men mwen konn ki enèji. Ou vin ak yon souri o lèv, wi, bro. Ou konn bagay yo, la di m pa ka konsa chak jou non, bro. M renmen konsa wi papa. Depi lè m fin bo fanm sa, ou bliye si m egziste pa vre? Yo sa, a zanmi m ye, a di w bon bagay ou fè sa repwoche m pou li menm. Mesye men. E pa repwoche monchè. Ou fin ban m yon bagay, m poze men. Tande sa m ap di w la. Se ekip an m ye, ok m ba w yon moun. Men detanzantan tou frè m, fò w ban m baz menm pou eksplike m kijan sa ap mache. Yo wè, yo. M tèlman kontan menm. M kontan paske toutan ke menm m santi w ap byen pase bro. Sa fè m plezi menm. Men men, se kounya m vin ap wè tout sa w te konn ap di yo. Dèfwa lè w renmen yon moun, fòk ou demontre moun nan w twò renmen l. Epi pou pwofite jwe tankou. Ap jwe sou tanperaman w monchè, li vin jwe sou feblès w, ou konprann? Egzakteman sa, yo m pa kache di w, yo pa konn sa w fè pou mwen menm. Ah monchè, gen nan mwen ye fò m jere w nèg. Yo, tout bagay anfòm wi. Sa ap byen mache wi, frè m pa kache di w menm. Lè w tande lòt ti dam nan m t ap pale w la menm. Ah, moun sa, manzè pa nan lespri w ankò non. Moun sa mouri monchè. Yo, anben sa ye wi nèg. Sa vle di nou menm jèn fi, e lè nou toujou ap di yon gason sa wè e pa sa, sa w tande a e pa di se pa dat, nou genlè pran tout gason nèt pou sèvèl kribich. Oh, m poko janm konprann jan w ap pale ansanm avè m nan la. Ou poko konprann? Non, ou ka fè m konprann pi plis. Ou anvi konprann? Ya. Ou kwè ke w anvi konprann? Ban m di w. Ou wè la, kòmanse pran ti rad w yo, franchi ale. Al jwenn nèg ou te kite a. Franchi ale ki bò? Bon, ou genlè panse mwen, ti blòdè tankou m t ap janm bezwen fanm pou m met nan kay? Sa m pral fè avè l? Epi, lè m t ap vini la, m te pran kòb mari m, m vin jwenn ou pa te janm di sa, kounye a kòb la fini, m met, si w wè sa cheri, ou k ap mete w deyò nan kay la. Mwen k ap mete m deyò? Ya ou tande. Repete sa w di ankò. Si w wè sa cheri, ou k ap mete w deyò. Pa janm di mo sa. Oh! Cheri, se pa w ban m kalòt. An bon! Lè w te kite nèg w la ou pran kòb ou vin ansanm avè l la, sa di mwen ou met nan mawoken m t ap janm ret avè w. Kisa w te konprann? Mete sou lajan m nan m fin ap depanse pou ou a. An bon! Se sa w met nan tèt ou. Ou panse pandan ke ou kite frè a, ou pran kòb li ou vin jwenn mwen an, ou panse ke mwen m ta pral ret avè w? Men cheri, se ou k te di m kite l vin jwenn ou wi. Mwen ki te di w kite l vin jwenn mwen. Paske m te renmen w ki fè m te kite l m vin jwenn ou. Ou te renmen m. Men oparavan, lè ke te avè l, ou te bay menm pawòl la. Ou te di cheri m te renmen w. Sa vle di, ou chwazi ou kite l, ou pran kòb li, ou vin jwenn mwen. Se menm jan tou. Ou ka kite m, ou pran tout sa m posede w ale. Pa met sa nan tèt ou. Kisa w posede lè fini? M pa wè sa w posede a tou non. Wa di w tande granmoun yo toujou di w, ti kouto w jwenn nan gran chemen, la w pèdi l. Epi wè, kòmanse fon jan pou efase w la. Si w wè sa m pap mete m deyò non. Oh! W ap remèt mwen kòb la. M wè konbyen lajan mari m vin jwenn nou, kounye a la w ap fè m konprann pou m mete m deyò nan kay la. Ou wè sa k gen la? M ta pral mete w, m t ap fè w ale, ou t ap pran rad ou pou w ale. Ou wè, si w kite bonè tan m chavire dèyè tèt an m, w ap prale jan w ye a la. Si w wè sa m p ap deplase non. Si w wè sa w p ap deplase? Ya. Ebyen mwen, m vle wè sa jodi a. Wè m wè m pral soti deyò a la? Pa kite m jwenn ou. Wè si m jwenn ou, l ap mal pou ou. Men cheri, ki bò m prale? Bon se ou menm mwen genyen. Oh Jezi, ou wè nan kisa m vin rantre tèt mwen? M kite mari m pou vakabon an, men kounye a men sa l kanpe l ap di m mete m deyò. Bon ki kote m prale? Bon, m ap oblije al jwenn mari m, kisa m pral di l tou? Ooh. Yo a di men, ou konnen nèg. Nou la, n ap met may, n ap frape, ou gentan konnen kijan game nan ye deja, ou konnen m pa nan jwèt. Malgre m di se ou m ap tcheke li pa kwè men. Lè m di a ou gon ti pa jwe kounye a m ka wè w ka wè w. Ou konnen. Yo e poutan men m gen m fon pase wè nou m ban nou vizit wi men. Yo tou senpleman bro, se pwensip menm. Mete pwensip nan ou menm bro. Epi viv ansanm ake moun ou menm. Epi eseye Kòm tou deja bliye, ou deja bliye lòt lady a menm, pa pale de moun konsa menm. Paske yon moun ki fè w mal bro, menm lè w pap bliye sa menm, men pa twò al kite sa okipe lespri w bro. La e viv ansanm ake moun bò la. Paske m gentan konnen manzè li menm, li ka jere sa. Yo se sa menm petèt. Kòm ou konnen m pa moun nan fè konnen paske nou apèn pran gen de twa mwa. Sa vle di, li demontre m tankou se yon moun ki ka viv mwen. Sa vle di tout sa m bezwen menm, li toujou la tann mwen, li reponn a bezwen m. Mwen menm m te bon. Ebyen sa lavi wi menm. Ou sipoze gon moun ki pran ka w menn, ou menm pou pran ka rèy. Se yon moun ki ka ede w, ou ka ede l, men nou pa ka gon moun se sèl ou ki pou ap fòse, se ou ki pou ap ede l tout bagay, se ou epi jiskaske moun nan arive jwe sou tanperaman w monchè. E m pa kwè sa ap rive ankò menm, m pa kwè sa ap rive ankò paske menm ti dam sa menm depi l gon bagay se kòmsi sa fè m ye, m gon bagay tou sa fè, sa vle di tout afè nou, tout afè nou nou pataje, sa vle di pa gen bay pou li, bay pou mwen, sa vle di afè m sa fè, afè l sa fè. Yo m kontan. E se paske m konnen manzè li menm li pa yon move moun. Ou konprann? Se sa k fè m te prefere w li menm. M te chwazi, m te di petèt moun sa ka ede w, li ka jere w, ou konprann? E m te di m ap fè w jwenn li menm. Bon, te gen ti lè di sa men ou te fè tout tan sa men ou kite m ap soufri men. Yo, tout sa k bon, li fèt ak tan. Avèk letan, w ap konnen plis. Ou pa t janm konnen, ou pa t janm konnen. Non, se pa paske m pa t konnen. Men gen se de bagay m pa t vle kouri fè konsa bro. Ya m konprann sa w di a, men se w zanmi nèg m kwè nan ou, m kwè nan ou. Yo antouka pa chalè. Yo konnen m ap di sa papa. Ou wè pandan w tcheke m la a menm. Ou wè apèn m t ap ekri la bro. Ekri m t ap ekri la m gon randevou cho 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 la. M pa nan bagay sa dayè m gen madanm m pa nan randevou. Non, mwen m ap gaye, m ap gaye tou. M pa konnen sa w ap fè èske w ap tou tounen lakay ou. Mwen menm m ap tou gaye Dji paske m gon ledi nan anben li pa chalè non menm. M panse w te gen grenn nan bounda w wi. M panse kay sa se kay manman w ak papa w wi. Ou wè m ale, sa w fè m nan w ap peye l kanmenm. Oh waw! Epi tou, w ap still rete nan mizè. Ou p ap janm pi byen ke jan w ye a. Cheri, mari m ap resevwa m kanmenm. W ap still rete menm moun ou ye a. W ap still rete nan povrete. Ebyen gen kou pase kou. Dayè se mwen ki te konn fè w met yon tenis nan pye w. Apati de jodi. Fout ou deyò! M pa kwè w ap janm met tenis nan pye w. Deyò! Espès de danse. Mawozo. Granmoun chire. Nou pran ti jèn gason nan moman la pou sèvèl kribich, sèvèl sab. Sa vle di panse ke ga gaspiye avni ti jèn nan, sa epi vin trip avèm. Ben wap ba blòdè a kou, wap pran kou. Kou pou kou Bondye ri. Ay, monchè, kèt mesye. Se tè a wè la menm, li pa bèl sa, machin nan sal anpil menm. Lè n ap tounen fò n ta pase lave l nan kawach anba a. Men pa gen pwoblèm non patwon. Machin sa pa machin de, sa e machin travay la ban m menm pou m mande. Si m gen bezwen bagay. Monchè, wè jounen jodi a, ou konnen m te gentan di w m gen m sou sa avè w menm. Wi, wi. Bon, mwen renmen jan w fè cheve w la, se nèg ki jere w menm. Chè, misye rele bòs Ayiti wi. Ya. Mwen kontan mwen gentan gen bòs ou menm wi. Non, a vle di, misye, menm pa a misye ou se make bòs Ayiti. Ah, ok. Wi. Men, ou konnen ke lè m t ap pale avè w la, m te di w ti jèn ou yo ka itil yon pakèt bagay. Ya. De menm pou mwen tou. Men se paske chans moun pa vin menm jan. Hein? Mon cheri se zanmi w, konnen pa renmen renmen se mennaj li. Ou panse si yon cheri pa t enpòtan pou mwen, m t ap di w n ap fè an kachèt? Sa vle di ou panse m t ap pran l konsa alejè pou m te di w n ap fè an kachèt, m pa t ap kenbe pou li? Hein? Rafi, m ap rele w. Ou wè? Pa rele m. Penpòt w ap avè m, se swa ou ansanm avè m oubyen ou pa gen nou toude. M ale. Penpòt w ap avè m, w ap avè m, se swa ou ansanm avè m, oubyen ou pa gen, oubyen ou pa gen. M ale, m ale. M pa te wè sa. Kòman? Wè, ok. M pa rele w pou diskisyon, ok? M jis rele w si m kapab di w yon bagay. Ok, m ap tande w. Ok. Mwen chita lakay mwen, m ap reflechi. Paske m pa ta vle relasyon m kraze. Paske pou tan ke m gen ansanm avèk Moncheki, kounye a m ta wè pou ke tout tan sa yo pase an ven. Se rezon sa. Ok. E n ap ka wè. Mwen pa rapò mwen, m di fanmi m, fason w te vle m viv li. Jiska mentnan la, m ka di w, jan w t ap leve m nan, ou vin jwenn rezilta ou te bezwen an, ou konprann? E sa vle di pou ou menm, m te ka nan plas mwen, men, m te pale w, m di w m t ap mete w nan yon lekòl. Wi, patwon. Ou te di m ou ka ekri non w, ou ka fè kèk bagay, men pa tout bagay w abil ladan yo. Vrèman, vrèman. M pral mete w nan yon pwofesyonèl. Men avan tou, m ap fè w ale nan lekòl di swa a avan. Paske, si w pa ale lekòl di swa a, gen yon pakèt bagay ou pral manke ka adapte nan pwofesyonèl la. Sa di pou w fin abil avèk kèlke plas, epi lè m voye w nan pwofesyonèl la, pi devan w a itil tèt ou menm. Fè ti pase sou boulva a la papa, se pou m ka fè yon ti mache, machin. Bò isi a, e bagay gran nèg nèt wi, ki fèt bò isi an. Wè, ou konnen. Pa gran nèg non menm. Bagay lavi a pa gran nèg non frè. Lavi a se ka manje, yon ti kòb nan men w fòk ou fonksyone, epi pitit, madanm, bagay sa yo epi travay pa gen ankò non. Fason mwen bò isi a, e sèl moun ki ka manje non. Epi youn nan bagay ke m te ka ajoute, Se paske pa rapò ke mwen m gen fanmi, m gen matant, m gen kouzin, m gen lòt, m gen anpil fanmi. M di pou ki rezon se pa yon fanmi mwen ki fè l, se yon moun ke m pa t menm rekonèt ki just fè sa pou mwen. Donk, se youn nan bagay ke m te ka, m ap di w e m ap still di w e m kwè nan li tou. M ap toujou la a kèlkeswa sèvis ke w ta bezwen nan mwen an pou m ba ou l. Pa gen pwoblèm. Paske m te di sa deja, mwen m la pou m ede w. Menm jan m te di w pou premye fwa a, men nenpòt sa w te bezwen, m te twò alèz. Mande m li, e m gen posiblite pou m ba w li, m ap ba w li menm. Plan soti a nou gen pou n fè l, se nou 3 k ap fè l. Mwen menm, ou menm madanm mwen, n ap al yon kote, ou konprann, pou m moutre w plis kote toujou. An palan de sa, ann vire dèyè a, nou al kote direktè a. Pòt sa fèmen, n ap pase nan lòt. Dakò, alò. Èske n ap ka wè? Non, m pa disponib. Ok, men kilè ke n ap ka wè? Paske m gen yon bagay trè enpòtan m anvi pale ansanm avèk ou. M poko ka di w paske w pa sou nimewo m. M poko ka di w paske w pa te sou orè m. Ah, jis kreye yonn, ok? Kòman? M kwè ke si se yon moun ki chè pou ou, yon moun ou anvi posede, ou sipoze kreye tan pou li a nenpòt lè, a nenpòt segonn. Yon moun ke ou renmen, ou anvi posede. M kwè ke a la minit li di l bezwen w, ou ta sipoze la pou li, paske ou anvi moun sa. M ap koute w. Di m, ok, n ap pran. Ok, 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 n ap pran randevou nan semèn sa. Mwen m gen yon bagay ke m anvi pale ansanm avè w, ki trè enpòtan, ok? M ap voye adrès la pou ou, kote ke n ap kwaze. M ap voye lè a pou ou tou. Ok. Ki jan de zanmi w ye? Hein? Kòman w ka esplike m sa? Hein? Bon Tcheki se zanmi w, kounye w pa renmen moun se mennaj li? Ou panse si yon Tcheki pa t enpòtan pou mwen, m t ap di w n ap fè yon kachèt? Sa vle di w panse m t ap pran l konsa alejè pou m te di w n ap fè yon.